se vre. Kote ti gason avèk ou? Fanmi polisye yo ki te mouri nan dram 12 mas 2021 an, ki se yon dram ke nou pap janm bliye, yon moman ke nou menm andedan estrikti SPNH 17 nou pap janm bliye. Nou salye tout polisye yo an jeneral. Nou salye manm SPNH 17 yo, sa k ap swiv lit yo, sa ke enstitisyon an li menm li asasine debou. Nou salye yo. E nou salye kominote entènasyonal la, tout sendikalis yo, tout estrikti k ap defann dwa moun, ki ap batay pou dwa moun respekte an Ayiti. O ensekirite òganize, planifye, telegide, toujours pour passer dans nos rangs, tous les policiers vont-ils donc mourir? 12 mars, 12 avril, sa fè yon mwa depi ke polisye yo, frè nou yo, Stanley Eugène, Ariel Boulard, Georges Renois, Alexis Georges Guivender ont été humiliés, insultés, avilis et lâchement assassinés par des groupes. Ce drame a eu lieu, comme vous le savez tous, à Village de Dieu. Wi, nou byen di, par des groupes. Parce que selon les dires de l'IG Carl Henry Boucher, sur les ondes de Caraïbes FM, relatant qu'il y a eu un certain groupe qui faisait partie de l'opération. Un groupe que plus d'un préconise, All Black. 12 mas, 12 avril, fè yon mwa. Ni nan pi wo Leta, ni nan direksyon jeneral polis la, pa gen okenn eksplikasyon. Popilasyon an ke yo dwe bay eksplikasyon pa jwenn eksplikasyon. Ni polisye yo tou ki afekte, atriste, twomatize, fristre, avili, imilye, pa jwenn non plis eksplikasyon. Li ta bon pou n raple a entansyon nou, swa pa radyo e polis la, oubyen dè voice, kote ke kòlèg nou yo, frè nou yo, zanmi nou yo pase plis ke 3 zè de tan ap mande ranfò, men se te anven. Podyab, podyab, mesye. Alors, il nous vient à l'idée de poser quelques petites questions aux autorités constituées. 1. Quelle a été la position du gouvernement une fois informé que des policiers en mission à Village de Dieu sont en grande difficulté, en détresse, en danger de mort et criant au secours? Deuxième question. Quel comportement adopter par le ministre de la Justice lors des appels au secours lancés par des policiers en détresse à Village de Dieu. Vous savez, l'article 9 de la Déclaration des droits de l'homme de 1789 stipule que tout homme présumé innocent jusqu'à ce qu'il ait été déclaré coupable. Juste avant, mes amis, juste avant. Se pa ankò cet article. Alors, car l'article 12 du code de la déontologie policière fait du ministre de la Justice le défenseur des fonctionnaires de la police nationale contre les violences, les menaces dont ils sont l'objet dans l'exercice de leurs fonctions. Dans l'intervalle, troisième question, dans l'intervalle, quelle partition jouée par le directeur général de la police nationale d'Haïti? Selon l'article 15 du code de la déontologie policière, l'autorité de commandement transmet ses ordres par la voie hiérarchique. Si l'urgence ne permet pas de suivre cette voie, les échelons intermédiaires en sont informés sans délai. Lè m fin site atik sa a, sa yo, kite m poze kesyon sa yo tou. Pandan polisye yo te an agoni anndan Vilaj de Dye ap mande sekou, èske DG a pa t bay lòd pou pote yo sekou? Si te gen lòd, se kiyès ki resevwa lòd sa a? Si te gen ofisye ki te resevwa lòd la, e poukisa li pa t mete lòd sa a an aplikasyon? Si te gen obstak pou lòd la aplike, kisa yo te ye? Te gen yon bon nonb polisye ki te pote yo volontè pou pote sekou ak frè dam yo, kòlèg yo, pwomosyon yo, zanmi yo. Poukisa DG lapolis la te refize èd yo a? Ki eksplikasyon DG pnh la ka bay sou sa a? Ce refus de porter assistance à des policiers en danger de mort à Village de Dieu est-il technique ou politique? Polisye ki te blese nan operasyon an, kòman yo fè pou kite vilaj la? Ki mwayen yo te itilize pou yo ale lopital? E ki moun tou ki te ede yo pou fè sa? Se kesyon ke n ap poze toujou. Il est à remarquer que la police nationale a été humiliée, insultée, avilie. Le drapeau national souillé, l'autorité de l'État affaiblie. Men, se ki moun sa yo ki responsab e pou ki kòz? Bref, la police nationale s'acquitte de ses missions dans le respect de la Constitution, les conventions internationales et des lois. Sur cette base, nous, SPNH 17, aimerions savoir quelle constitution, quelle convention internationale et les lois de la République autorisant le DG de la PNH à introduire un corps étranger. La police, dans une société démocratique, a pour cheval de bataille la loi et non l'anarchie. Sur quelle base légale est appuyé le DG de la PNH pour lancer une offensive arbitraire contre les policiers du SPNH 17? Aux magistrats, il est porté à votre connaissance qu'aucun tribunal, à quel niveau qu'il se situe,. dans la hiérarchie judiciaire ne peut endosser la responsabilité de trancher un différend à partir des idées préconçues et des faits puisés en dehors des moyens de preuve admis par la loi. Manda lanse en dehors de flagrant délit. Des accusations faites. Enstitisyon sa ki se PNH la. Nou te vle travay pou n te kapab ede tèt nou, pou n genyen yon mwayen pou n viv e pou n e answit pou nou kapab sèvi peyi nou. Wi, menm jan avèk mwen, nou te prepare pou n vin fè djòb difisil sa a. Men nou te fè nou te fè konviksyon nou pa ta genyen pou n okenn fristrasyon. Se sa a, se konsa ke nou te vini andedan enstitisyon an. Nou te pote tèt nou volontè pou nou te bay san nou, pou nou te bay tan nou, pou nou te bay konpetans nou, savwa nou, nou te mete l disponib pou peyi nou, nou mete l o sèvis nasyon an. N ap mande avèk, n ap mande avèk tout fanmi polisye yo ki tonbe. Nou konnen ke nou fè anpil sakrifis pou ke nou kapab non sèlman voye pitit nou lekòl nan yon peyi ki trè difisil tankou Ayiti, e dezyèmman pou nou kapab voye yo nan fakilte e jwenn mwayen pou yo travay, pou yo vin ede nou an retou, pou yo vini, paske kòm nou toujou di l, malere fè pitit pou do l kapab repoze. Nou, donk, se poutèt sa ke nou menm, nou te atann ke pitit nou yo ki vin anndan enstitisyon an, demen si Dye ve, lè ke nou malad, lè ke nou pa kapab, se yo menm ki pral segonde nou. Men malerezman, enstitisyon ke yo antre ladann nan, enstitisyon ke yo fè dè sakrifis, enstitisyon ke yo bay san yo pou yo kapab pòte inifòm nan. Inifòm sa souye avèk kò polisye yo. Inifòm sa li banalize. Mwen an yon dènye omaj. Rann madanm mwen yon dènye omaj. Rann papa m yon dènye omaj. Rann zanmi m nan, frè m nan, kouzen m nan yon dènye omaj. E jiska dat, jodi a fè ankò yon mwa, pa janm genyen okenn rapò. Pa janm.